Èske yo tande nouvèl la? Sezon 2 Doukounou pral lage nan YouTube. Doukounou m pare, doukounou m pare! Nan mwa k ap vini a, Doukounou 2 pral lage gratisman sou YouTube. Fòk mwen swiv sa k ap fèt avèk fiye mwen, Mesye Bannann. Les prix sont rabattus jusqu'à terre. Ok, m ap montre yo ki kote ou ka jwenn epizòd Doukounou sezon 2 depi yo lage l sou YouTube. Premye bagay se fòk mwen ale nan YouTube. Epi si w gen telefòn, jis ouvri aplikasyon YouTube e w ap chèche nan bwat chèch la pou Doukounou pou Jezi TV. Epi, vwala. Premye rezilta la se Doukounou 2. So m ap ouvri chèn nan, epi n ap wè sa ki deja lage sou li. Ok. So se isit ke premye epizòd pral lage. Chak nouvo epizòd yo lage sou chèn lan, li pral parèt isi, epi epizòd ansyen yo pral parèt anba sa. Nan moman sa, se sèlman pwomosyon, paske m poko konnen ki dat li pral lage. Men kijan m ap konnen ki dat? Fòk mwen subscribe. So mwen ale isi, ou wè sa nan wouj, li di subscribe, paske m klike l, kounya li pral sone mwen lè yon nouvo epizòd lage. Epi tou, yon lòt fason ki pi bon, se pou w gade nan Facebook Doukounou. So mwen ale sou Facebook kounya, m ap tape Doukounou Feyton. Ok? E se pa Feyton Doukounou, se Doukounou Feyton. Paske gen yon lòt ki rele Feyton Doukounou, se pa sa ke nou fè. Fòk ou klike Doukounou Feyton. Se isi w ap jwenn enfòmasyon. So kounya ou bezwen chwazi pou swiv li. Epi kounya, ou gen pi bon chans pou konnen dat la, epi depi yo lage epizòd, w ap konnen. Vin vit chita, pratike sa avèk mwen. Doukounou sezon 2 ap lage sou YouTube la. Si ou subscribe nan chèn YouTube oswa Facebook, w ap konnen dat sa. E Fiyèl Christopher se Misye Bannann. He's my godson. Ou menm, an anglè. He is my godson. Li se fiyèl mwen.